Sa se polis k ap frape pòt kay la? M pa dwe kay. Oh, oh, sista, kòman w ye? Anfòm wi, m manke pa ouvri. Oh, depi tan m ap frape la? M panse polis k ap frape, m konnen m pa an afè. Mezanmi, m pa tande w kèk tan, sa te ye? Ah, pitit! Yon zen m ap jere la. Ki zen ki la? Hey! Pale cho, pale cho, se zen. Gason ayisyen se yon bèt ki mechan wi pitit. Ah, ou deja konn sa. Hey! Monique. Ki Monique sa? Monique! Makomè m! Ah. Sa li genyen? Lè w ap gade a la, Monique genlè gen sida. Sida, sa k ba li l? Kijan sa k ba li l la? Ay, pitit o. Mwen menm, Bondye fè tou, m se yon moun, m pa janm nan nèg moun, m pa nan nèg deyò. Se yon sèl nèg la m genyen ki konn latè pwomiz mwen. E misye jis Ayiti. Ah, m konn sa, m konn nèg ou se Ayiti li ye. Ah, pitit, wè, plumen chè. Paske chak lè m bezwen al plumen, se yon tikè m achte, m desann Ayiti, m al tchatcha. Imajine w, w ap achte yon tikè 499 dola, epi yon otèl first class, epi lè m fini, m vini. Se sa. Bondye fè mwen menm se yon madanm marye m ye mwen menm. M pa nan kouche avèk okenn ti malandren, ti vakabon. Dayè se yon dam marye m ye. Dayè mari m fè m konfyans, m sensè a mari m. Vakabon kounye a gen yon bagay kounye a sè m. Se fè foto. Pibliye yo sou rezo sosyo a. Mwen menm m pa nan radò sa okenn malandren. Sèl a mari m kouche mwen menm. M pa kache di w sa Manou. M sezi wi. Ou konnen Richard. Richard, ki Richard sa? Richard nan barber shop lan. Oh, ti patnè barber shop la sa l genyen? Ah, ou pa konnen se nan depatman HIV ke m travay? Wi, m konn sa. Ebyen ou pa konnen m gen tout enfòmasyon tout moun ki gen sida nan menm. Bon sa m ap di w lan la akoz de lwa HIPAA m pa ta menm sipoze chita ap diskite sa avè w. Ay pa vre, m pa kwè Richard gen sida monchè. Richard pa gen sida monchè. Pa gen sida. Non Richard, oh, ah ou toujou ap jwe. E pwoblèm sa m gen avè w ou pa janm pa sou jwèt. Genlè vant ou plen, depi w wè vant ou plen ou pa gen anyen pou fè, ou toujou sou jwèt. Jwe m ap jwe? Ok. M pa kwè. W ap jwe monchè. Antoulèka, kè m fè m mal pou makomè m. Ki makomè sa? Ebyen ou menm. Jodi a w pa nan moun isi an? M pa nan, gade m pa nan moun, ou konnen m pa nan afè moun. Men m pa nan afè moun e sèl ti mari m di w m ap jere, m pa nan afè moun. Tifi a pral pèdi lavi l lèd wi. Oh, sa di vre wi. Sa di. Si w di Micha gen sida, bagay yo rèd. Ah. Hey. Ou sezi kòmè. Non, oh, sezi? M pa ka moun konsa pral mouri. M pa ka pral sezi pou moun konsa. Si se mechanste l ap fè moun. Chè, m genlè p ap ka rete non. La se m gen yon bagay m pral regle avèk yon lòt zanmi m la. M te gen yon bagay m pral ede l al fè, fò m ale pou m al fè l pou li. Ebyen ok cheri. Syè, syè oh. Syè, kòman m pral mouri mesye? M ale madanm. Ebyen ok sè m. Te kwè manmzèl di l pa nan nèg moun. Li fidèl a mari l. Se pa sida k ap tiye w. Refleksyon k ap tiye w. M pran, gad jan m prank li.